Yo, Nider G, man, sa k ap fèt, patnè? Trankil, frè m. Oh, ou genlè pral sòti, man. Monchè, se yon ti fanm m ap tann nan jan w ap gade m nan la, frè. Yo, kote m vini, man? M gen anpil bagay pou m di w, man. Ann antre n al pale a bagay w ap tann fanm ou an, man. Monchè, pa fè m rate randevou m pou rans non, frè. Ann al pale, man. Bagay serye m gen pou m di w la, man. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, frè. Bèl ti son, bèl ti son. Monchè, bagay la domine m anpil, man. Sa k pase? Bon, e ou k vye ou nan isit, e ou k te, lè m te vin isi an, e ou k te ban m kote m desann, men m te toujou ap eksplike w ke m bezwen yon ti kay. Wi, m konn sa. Avan yè, pandan m sot lakay ou an, epi pandan m ap travèse lòt bò a, m kwaze ak yon dam. Epi, nan pale pale, m t ap eksplike dam nan sa. Dam nan al montre m yon ti kay, men bèl ti kay, bagay serye, m te ka di w. Lè m antre nan kay la, e tankou mwen m te gentan ap viv ladan l. Sa w konnen k pase, frè m? E ou pral di m? Monchè, dam nan di m konsa fò m bay yon lajan. Kòman yo di bagay sa rele ankò? Pa bò isi a yo rele l deposito. Ok, deposito. Monchè, w konnen depi lè m fin bay fi an deposito a, li te ban m yon nimewo telefòn, m ap rele li, m pa janm ka jwenn sou li, lè m pase anlè a, m wè kay la fèmen menm. M pa konn sa pou m fè. Epi depi avan yè m pa t janm gen tan, epi m jodi a m di bon m vin kote w, paske e ou k papa solisyon pou mwen, frè m. Monchè ou fè yon erè menn, avan ou te dwe bay kòb sa menn ou te sipoze jwenn avèm, se mwen t konn tout bagay bò isi a m tap gentan mete w sou mwen monchè. Sa w konn ki rive la menn, pa bò isi depi ou wè w vin a fèmen kay menn, ou ta ale fre, yon ti jan bay, yon ti jan resan, monchè depi ou wè se yon fi menn toutotan ou pa plimen fi a, ou pap jwenn kay sa menn. Ah, men Nadège, m jwenn kòb mwen an, m ale papa, m jwenn kòb mwen an. Ou jwenn li? Wi oh. Fè kè m kontan nèt! Kounya m pral jwenn kòb mwen an e m ap jwenn kòb mwen a degi paske nan plumen an m pi bon. Bon pito w pa t di m sa m tou ale frè m, ou p ap jwenn mwen bò baz ankò. Ou wè pwochèn fwa m ap vin chache w la, se pou w al konn kay mwen. M ap jwenn kay, m ap jwenn kòb, m ap jwenn plumen. On fwa frè, Ale papa. Frè. Ebyen oke frè. E, vin ba Loriki papa. Esplike m ki moun ou te bay deposito sa frè? E, dam nan te wa e. Li te ban m non ni. Ah ok. Manzè rele Santa wi. Ou pèdi deposito la frè. Sak pase nan DG? Oh manzè gen sida. Hey! Woy! Sista, ou kòman w ye la cheri? Ah wi wi wi, m sonje. M pa bliye w. Frè w pa ka bliye w sèl sè a m genyen. W ap vin kote m? Ah ou konnen semèn nan m pa t travay non cheri. M ap ba w enpe ladan epi lòt semèn w a vin dèyè sa. E talè wi cheri, m tande pòt ap frape, m genlè gen moun ki vin kote m. M ap rele w bak tande doudou. Dakò cheri. Ok sista. Sak pase Ricky? Nade G! Dat ou pa bon baz sak pase? Ah monchè m pou pase kote w la menn sak genyen menm? Depi w vire depi w vin kote m deja konn sa zen. Monchè yon bagay m pral ba ou la papa. Sa l ye la? Ann pale. Jan m la Ricky papa, genlè m pa gen chans nan lanmou menm papa. Kòman sa, sak fè w di sa baz? Monchè, m te Ayiti papa, m te gen yon ti fanm m te renmen avè l menn. Monchè, tèlman fanm nan ap fè move bagay ki fè m vin isi menn. Ou konnen frè m, depi lè m vin isi an, ou sonje se ou m te premye bigòp. Monchè menn, lè m te sot lakay ou nan jou a. M pase menn nan branch dèyè a menn, m jwenn yon fanm menn kèt, fanm nan ale nan sans mwen. Sa vle di ou gentan tonbe damou ankò? Kèt, monchè sa ki te damou m te ye menn, tèlman m renmen fanm nan. An pasan, èske ou koze a fanm nan deja oubyen èske ou rive sou fanm nan? Nan ki zòn fanm sa rete? Monchè, fanm nan rete pi wo a menn, pi wo a Ricky. Men m poko koze non menn, sèlman m wè fi a, ou konnen nèg jènjan, nèg matcho nou ye, fè yon ti je, yon ti je konsa bay manzè. Kounye a la sa k vin pase menn, ou konnen pandan m ap vin kote w la avanyè, lè w pa t la, ou te soti. M jwenn fanm nan menn poste nan yon ti kwen menn ap fè lanmou menn a yon blòdè. A ou konprann menm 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 menm. Ki bagay! Men, ou ka toujou jwenn fanm nan ap fè lanmou Nadège, fò w konprann sa. Paske se koze w pral koze a fanm nan, l poko mennaj ou. So, pa kritike l ni pa jije l, si ou ta jwenn l ap fè lanmou, a mennaj li, kounya se ou ki pral met jèn jan w deyò pou fè l kite nèg sa, ou pa konprann. Mwen pral di w onèt, gon ti dam ki rele m, li menm di m li konn wè manzè nan krèy. Ou pran nan akrena. Ah! Men mwen pou ta di w Ricky, e pa bagay pou m ta ri non Ricky man. Bagay la fè m mal monchè. Ti dam nan di m li konn wè manzè k ap bo a lòt fanm parèy li man. Wè man, bagay sa fi, m santi bagay sa yo bay pwoblèm man. Se poutèt sa mwen m di Bondye mèsi, m pa gen okenn nan fanmi m. M gen yon sèl ti sè. Bon timoun, 22 zan, vyèj tankou vyèjina. Sa fè tout sa l bezwen, tout sa l mande m, m fè efò m pou m ba li l. Wè, li mande m yon telefòn, e pa telefòn sa w konn wè nan men m? Wi. M ba li telefòn pa m nan, m achte sa a. Li di se yon timoun, timoun pur! Men e pa, m pa di w sa pou di m pou w vin bòfrè m non. Dayè e vagabon ye, m konn kiyès ou ye, m p ap lage chenn nan nan men w. Enben, pito Bondye, sa w la m te wè, monchè, pito Bondye te fè sa. Yo pa vin bòfrè w, pa vin fè mèg moral non. Wè nou patnè epi kòm depi ou moun pale m de sè m nan sèlman ou anvi gate sanm baz. Monchè Ricky pa twò pale anpil non. Manzè konn nan pwen dèyè a la men kanmenm nap fè wout la nap jwenn manzè. Map montre w li. Ou an al montre m ni kounya monchè bagay map fè la. Poutan baz bò isi e blòk mwen li ye. Blòk ou? M kase nenpòt 3 fanm bò isi an. Sak pou di w piti madanm ou an pa pase anba woulo a. Pa pale papa. Li ka pase anba woulo a. Prale epi wap soti. Bon, patnè m nan ki pral montre m on moun epi m t ap fè on ti sòti avè l. Ou mèt antre al tann mwen lakay la nan 5 minit m ap vin jwenn ou. Dakò sista? M ap vin jwenn ou nan 5 minit. Ebyen ok. Dakò. Gade Dji ann ale, kounye a ann ale pou al montre m moun nan. Ah monchè m byen vizaj. Ah Naydedji, kounye a se an bòs, e ti jèn jan w ye. Tout katye a konnen kounye a a fanm blanch w ap vire. Ah, kote w jwenn nouvèl sa bòs? Oh, tout moun anwo a nan tout blòk lo, yo di oh Naydedji pa ret sou moun ankò, sa a yon fanm blanch w ap vire. Mwen, mwen k bon patnè w lontan, eh m pa yon bon patnè ankò. Premye moun ki t ap konn fanm blanch sa e mwen l t ap ye. Monchè papa, m kwaze yon fanm blanch vre ki papa. Gen moun pou ta di w menn. Monchè! Se rezon sa k fè w pa janm ban m baz ankò a? Monchè, pa baz monchè, ou pa konnen depi w fèt gon fanm menn ou pa oblije ap mache menn. Ah nan di monchè, w ap vin chache m epi w pral montre m fanm nan. Oh! Ou gon fanm blanch lakay ou menm m rekonèt. Ok, si m ap vini epi fanm sa tonbe nan lari, m ap fè kòman m fè konnen madan patnè m li ye pou m leve l? W ap konn fi a kanmenm monchè, bon e pa patnè m ou ye menn. W ap konn fanm nan menn. Gade G menn. Ah monchè menn, èske m te ka, ou t ap konn fanm nan papa. Ann mache, ann mache n ap pale menn, ann mache. Monchè, ou t ap konnen l, èske m te ka fè w pa t konnen l? Ok, nou twò prese. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm pou Nadège gen madanm ni m pa konnen l. E, Nadège, kòman w fè viv a fanm blanch sa? Monchè, di pou m ta di w papa, ou konnen m pa t abitye a fanm blanch deja. E manzè bòs, li pa pale kreyòl. Ki nasyonalite l? Monchè m pa ka di w si l se kolonbyèn, si l se amerikèn, si l se ayisyèn. Bon deja l pa ayisyèn monchè, li pa sanble ayisyèn menm. Monchè, ou wè fanm sa menn, lè m lakay la avè l, konsa, sou kout pye m oblije mache paske fanm nan pa ka konprann mwen menm. Tankou Ronald di, lè w bezwen fonksyone. Monchè, fonksyone a papa se yon istwa ki funny li ye menn. E mwen pou ta di w frè m, ou wè fi sa frè, ou wè lè l bezwen fonksyone, ou konn se ti bagay. Se grate menn, se grate pou grate fanm nan, ou konprann, pou l pou fanm nan grate m. Pase fi a mèt pale m pa konprann. Mwen menm tou mèt pale m pa konprann. A monchè se yon fenomèn monchè. Nadège, m pa gen tan. Jodi a fò w montre m fanm nan. Fò m montre w fanm nan? Wi, ann al lakay ou pou m montre w. Ou bezwen konn fanm nan? Oh, ou madan patnè m monchè. Fanm nan, bon je fè fanm nan pa pale kreyòl, m pa montre w fanm nan. Bon, ou pa konn ki lang fanm nan pale. Ou pa fè m konfyans monchè, ou pa patnè. Ann ale papa, ou pa konn ki lang fanm nan pale. Ah monchè, enben ann ale papa. Ya, silans papa, paske m di w fi a pa pale kreyòl. Ou konn se yon nèg prensip m ye menn. Ou pa konn deranje fi a frè m. Ou pa bezwen enkyete w frè m. Nadège! Sa k pase? Hey! Ou gen nanm ou papa. Ah monchè, m te di w sa deja. M konn ki nasyonalite fi a. Ou di, li pa konn yon ti mo kreyòl ditou, ditou, ditou. Ditou, ditou, bòs. Ditou, ditou. Nadège, ou anraje m. Sa k pase? Ou gon fanm konsa nan men w epi tout jounen w nan fè krèy, menn.